N ap jwenn gen de kategori de fanm ki tèlman panse yo bèl, ki tèlman kwè nan bote fizik yo, yo vin pran bote a pou yon metye, yo di yo p ap travay, yo pa pral lekòl, menm yon biznis yo pa vle yo fè, yo di bèl fanm pa ka soufri, bèl fanm pa ka travay di, yo rete sou kont gason pou okipe yo. Dèfwa, yon gason konn pa sifi yo, yo konn pran de pou sibveni avèk bezwen yo. Men sa k vin pase medam sa yo, vi yo vin tounen yon otobis. Lè m pale de otobis, se kisa? Gason monte, yo peye yon kous, e lè yo rive nan destinasyon an, yo vire y ale. Destinasyon an se kisa? Se lè nèg lan rankontre fanm pa l la. Gen anpil moun ki konn gen tandans a jije lasosyete byen si pou di ke mesye a kite yon bèl fi konsa pou l pran, l al pran yon fi k pa menm sanble anyen. Men sa nou pa konprann, gason pa ret avèk yon fi paske fanm nan bèl. Gason ret avèk yon fi lè yo wè yon potansyalite kay fanm sa. Lè yo wè ke yo ka avanse avèk fi sa. Lè yo wè se yon fanm ki respekte tèt yo, ki p ap fè nenpòt bagay poutèt lajan. Yon fanm lè yo soti avèk li, fanm nan ka fè fyète nèg sa. Medam, jodi an nou bèl se vre. Nou gen bèl kò se vre. Men pa bliye n ap vyeyi. Bote nou gen la jodi a la, aprè 15 an, 20 an, se p ap menm bote a. E gason p ap machande nou menm jan. Se sa k fè nou konn wè tou ke anpil bèl fi nan lari a byen kanpe, yo toujou pou kont yo nan yon sans, yo pa janm jwenn yon gason ki ret avèk yo, paske jodi a yo nan sa, aprè demen yo nan sa. Medam, m konnen nou gen anpil kapasite lakay nou ke tèt nou pa eksplwate. Nou pa oblije kon di al lekòl aprann yon bagay, paske chak moun gen kapasite pa yo. Men, chèche yon bagay ou fè avèk vi w. Nèg la ap envesti nan ou jodi a, montre l ke kòb sa l ap envesti nan ou menm nan, ou fè yon bagay ke menm si nèg lan pa ta la, pou pa oblije toujou nan menm mòd de vi, w ap pran moun pa enterè. Donk mesaj sa ye pou nou, m swete nou yon bon wikenn.